ansanm avèk, se fanm k ap mete videyo fanm parèy yo deyò, se yo k ap pibliye yo, se yo k ap bagay, se yo k ap fè tout bagay. E fòk nou fè trè atansyon. Fè live la rive byen, m ap tou montre nou jan m abiye paske m vin tou pare. M di nou sa. Ok? M ap kanpe tou pou m montre nou kòman m abiye paske la m vin la tou pare. Fòk nou fè trè atansyon avèk moun n ap bay fè apèl sou telefòn nou. Ok, sa se youn nan konsèy. M tèlman gen bagay pou m pale, m poko konn kote pou m manyen l. Paske live lan poko rive 1000. Ok? Sa se sa m konnen. Tande wi. Fòk nou fè trè atansyon ansanm avèk moun n ap bay fè apèl sou telefòn nou. Kounye a, pa gen moun ki ka pran pretèks, o wi, se BBM nou te genyen, si m te pèdi, si m te de, si m te dat, paske tout telefòn yo la gen kod, e kounye a, se avèk vizaj ou, anpwent ou, ou ka ouvè prèske tout telefòn ki resan yo. Ok? Ou wè lè w bay yon moun yon apèl sou telefòn ou, imedyatman moun nan pran telefòn nan, li fè yon vire. Ou wè lè l vire, moun nan gentan antre 50 000 kote nan telefòn ou. Lè l antre nan telefòn nan, li kòmanse antre nan videyo, li antre nan foto rapidman. Sa se yon bagay ki rapid yon moun ka fè. Paske li pi rapid ke w t ap fè yon, ke w t ap, sa pi, antre nan telefòn moun, antre nan foto, antre nan videyo, li pi rapid ke w t ap fè, konpoze yon nimewo pou fè yon apèl. Share live an fè l rive 1000 moun, m ka tou montre nou jan m abiye. Paske m vin la tou pare, e m konnen gen yon bann moun ki pral pare anba live la pou di m betiz, mwen mwen pare pou nou tou. Paske se pou m pale. M ap di nou wi. Pa bliye, pase sou chasistore.com, pran tretman pou cheve nou, pran pwodui pou po nou, e nou wè vizaj mwen la, m te sot Ayiti avèk de twa grenn bouton paske m pa t gentan bagay, vizaj la gentan clean. Share live lan, chasistore.com, se la pou nou achte tout pwodui nou. Yes. M ap ba nou wi. Fòk nou fè trè atansyon ansanm avèk moun n ap bay fè apèl sou telefòn nou. Paske, moun nan lè w ba l fè apèl lan, li annik pran telefòn nan paske l konnen telefòn se yon bagay sekrè li ye. Telefòn nan gen anpil bagay. Ok, live lan rive 1000, m ap kanpe pou m montre nou jan m abiye. Telefòn nan gen anpil bagay ladan l. Sa ki fè m bliye sa m pral di a nou paske m gen twòp bagay enpòtan pou m di. Ou wè li? M tou pare. So, sa vle di m pa vin la pou pran presyon nan men moun. Nou wè? Ok, vwala. Se yon pantalon san fouk mwen mete. Tande wi! Tande wi! M ap di nou. An. Lè w bay yon moun fè yon apèl sou telefòn ou, moun nan gentan bliye si se yon apèl li ta pral fè sou telefòn nan. Li gen dwa mennaj ou, li gen dwa yon zanmi w, li gen dwa nenpòt ki moun. Ok? Lè moun nan antre nan telefòn ou, li gentan bliye si se yon apèl li pral fè, li pran telefòn nan, li antre nan foto an. Lè l antre nan foto an, li gentan wè de bagay ki enterese l. Li gentan fè rapid vit li voye l bay tèt li sou WhatsApp li delete li. Delete tout bagay paske ou konnen ou ka voye nenpòt bagay, sa pa gen manti nan sa. Ou ka voye nenpòt bagay ou delete li, moun nan pap menm wè si w te share yon bagay bay tèl moun. Ok, pa gen manti nan sa, e pa gen jan WhatsApp whatever, e pa gen jan oken konpayi ka fè pou anpeche sa. Ok? Ridji ba yo. M ap pral ba nou wi. Lè moun nan antre nan videyo sou telefòn ou, pa bliye non, ou menm ou panse moun nan pran telefòn nan l ap pale. Moun nan gentan antre nan videyo an, li voye nenpòt ki videyo bay tèt li, paske li pa menm bezwen gade l non, depi l wè videyo a kòmsi gon bagay ki sanble yon bagay dwòl, li gentan voye l bay tèt li, l a fin gade l nan telefòn li li menm. Paske, tan l ap pran pou l gade l nan telefòn ou, ou ka gentan bare l, but li gentan voye l bay tèt li. Ok? M pral di nou. Paske gon radotè, gon bann ransè, paske nou menm Ayisyen nou konnen se konsa nou ye. Depi yon moun fè yon mizik ansanm avèk yon moun, se nèg li li ye. Depi yon moun fè yon videyo ansanm avèk yon moun, se nèg li li ye. Depi yon moun fè yon foto, pa yon moun. Depi yon fanm, nou tèlman denigre fanm parèy nou, e m konn wè de fanm menm k ap di jan de bagay sa yo. Sa fè konbyen ane m te fè yon videyo, yon mizik ansanm avèk Izolan, Izolan tou rete kòm nèg mwen. Nou banm Izolan kòm nèg mwen. Pandan ke nou te konn madan Izolan, nou konnen madan Izolan pa Izolan ankò, nou konnen kiyès ki next madan Izolan whatever oubyen next mennaj Izolan, nou tou banm Izolan pou nèg mwen. Ki m pa gen pwoblèm avèk sa paske m konnen son bann se konsa nou ye. Laplipa nan nou son bann djòl bekan nou ye, djòl dewozon kon di mizik lan di, se konsa nou ye. Mwen aksepte l nan men nou. Ou tande? Share live lan, pase sou chasistore.com. 954 709, WhatsApp kounye a, 954 709 35 26, 954 952 83 71, se nimewo pou nou WhatsApp. Ok? Pou pwodui yo alò. Pwodui pou cheve, peruk, bla bla. Yes. Nou chwazi izolan kòm nèg mwen depi dèzane. Kote nou konnen m. Menm bon nèg pa m nou pa konnen. Nou just pran izolan pou nèg mwen. Nou fè konprann ke videyo se te pou izolan l te pandan se tan nou konnen avèk pwòp je pa nou. Ou wè, e poutèt sa peyi a modi konsa paske nou fè twòp akizasyon sou moun. Nou bay twòp manti sou moun e pandan se tan lè n ap bay manti a nou kwè nan pwòp manti n ap bay tèt nou an. Si nou kwè, si yon moun kwè nan pwòp manti l ap bay tèt li, kòman pou pa kwè? M al fèmen pòt la paske vwa m. Tande wi. Si yon moun kwè nan pwòp manti l ap bay tèt li, kòman pou pa fè yon lòt moun kwè? Yon lòt egare kwè. Lè yo fè rimè a, yo pa ka fè diferans ant rimè ansanm avèk yon bagay ki verite. Paske yon moun gen dwa di yon tenten depi se yon tenten. Si w di yon bon bagay, ou gen dwa pase mizè w redi w redi w redi, li p ap janm rive sou yo non. Men depi se yon tenten yon moun di sou yon moun, sitou sou yon fanm, yo just pran bagay la epi yo mete l otomatik nan tèt yo, yo kwè. Paske nou ka sezi wè gen de kote m al jwe. Moun yo rele m madan Izolan kareman. Madan Izolan! Madan Izolan! Li pa, moun nan pa bezwen konnen si l ansanm avèk moun non. Paske nan tèt pa yo, depi yo wè w ap fè yon ak, w ap ak, bagay ki rele ak la, yo pa konn sa yo menm. Paske bagay sa yo, kòmsi yo pa gen televizyon, yo pa gen radyo, yo pa konnen. Yo pa konn bagay konsa. M fè yon videyo ansanm avèk Rigolo. Madan Rigolo! Rigolo sesi, Rigolo sela! Chasi se madan Rigolo! Yo just ap pale tenten pandan se tan yo pran tenten an, yo bay tenten an yon tèl enpòtans. Ok? M pral ba nou wi. M pral ba nou. Mwen menm, mwen pap janm pè di, mwen te gon videyo, mwen menm sèlman ki te nan videyo m sou kabann mwen. E m toujou di l, nou pa t wè m ansanm avèk pèsòn moun. E m pa pè kanpe la m te di wi, mwen te gon videyo, yon mechan. Sa, mwen menm, videyo sa m pa konn kijan videyo a te fè nan lari. Premyèman, mwen sispèk yon ti fanm mwen te bay fè yon apèl sou telefòn mwen. Paske, mwen wè lè l pran telefòn nan, li mande m fè apèl la sou telefòn nan, lè l pran telefòn nan, lè l vini, li sispèk, kankou yon chen k pete legliz. Li just sispèk. Ban m wè kòmantè yo, paske mwen m pa pè ba nou repons tou, paske m vin la pou m batay ansanm avèk nou tout iletre k ap vin pale, nou tout moun ki gen nyans yo, tout moun tout egare. M pa vin pale pou egare mwen, m vin pale pou moun, m pa vin pale pou moun tè a tè. M vin pale pou moun ki konprann. Se yon moun ki pa konprann ou mèt tou retire kò anba live la paske m te fè pòs mwen, m wè yon bann moun k ap vin pale tenten anba live mwen oubyen anba pòs mwen. Ok? M pa vin pale pou ni moun k ap rabladòl, ni vagabon, ni bagay, ni egare. M vin pale pou moun ki gen konprann menm jan ansanm avèk mwen. Ok? M ap salye Ritchie anba live lan ki toujou anba tout live nou. Yes! Gon ti fanm, m p ap site non l. Ki te mande m fè yon apèl sou telefòn nan, lè l tounen bak, li sezi. Vizaj li sanble yon moun ki sezi. E m sispèk se ti fanm sa ki te voye videyo sa bay tèt li. Epi li kòmanse pibliye videyo a, tout moun ap pibliye, tout moun ap pibliye, paske tout moun te konnen se yon atis mwen ye, yo ta renmen wè m, yo ta renmen wè kò m, yo ta renmen bagay, ki pa pwoblèm. Ok? Yon lòt bagay ankò. Malgre nou toujou, nou pa janm bliye sa paske si se yon bon bagay mwen te fè, nou pa t ap janm sonje paske nou menm Ayisyen se konsa nou ye. Se tenten moun fè nou toujou sonje, se sa nou toujou met nan tèt nou. Pou nou entimide moun, pou nou fè moun pè, mwen m pa konn pè moun. Ok? Chassistore.com se la pou nou achte pwodui yo. Keep sharing the live guys. Nou toujou kenbe bagay la, yon bagay ki gen plis ke 10 an oubyen 9 an, m pa konn konbyen tan l genyen an, depi lè m te fèk ap soti, nou toujou kenbe bagay la la pou nou entimide m, pou nou genlè konprann nou ka fè m pè. Pandansetan, se pa nou k peye bil mwen, se pa nou ki ban m bwè, se pa nou ki ban m, se pa nèg nou nou te wè m, ok? Se pa nèg nou nou te wè m, nou te wè m pou kont mwen. Ok Nou pa ta wè m ak fanm nou, se pa ak fanm nou nou te wè m, nou panse nou ka entimide m poutèt tèt mwen m ap bay plezi. Ayayay fòk nou ta pase sou zantray mwen pou nou ta fè m pè paske mwen m pa konn pè moun. E m deja di nou sa m vin la pou m batay. M ap tann kòmantè yo. Ok Tande wi. Paske nou wè anlè m bon, anba m bon. M jòn. Krèm mwen bon, tout afè m bon. Sa vle di m pa gen pou m pè moun. Ok? M pral ba nou. Pandansetan, yon seri de fanm parèy mwen ap di, oh wi, tifi sa sesi, tifi sa sela, n ap kouche avèk mari moun. Nèg pa menm nèg nou menm. Wè mwen menm depi m wè mari moun mwen tou kouri paske m tèlman pè nèg moun, depi m tande yon nèg gen fanm li, paske mwen menm nan relasyon m se mwen k toujou, se mwen k pou number one, se konsa m ye. Depi m pa ka number one, oubyen m la oubyen m pa la. Ok? Nou pa pran m avèk nonm nou, nou chita la n ap pede anmerde m. Pandansetan nou konnen trè byen ke sa n ap di an se pa sa. Ok? M pral ba nou, pandan n ap joure m n ap this n ap that, nou genlè panse nou ka fè m egare, nou ka fè m pè. Mwen m pa konn pè moun. Mwen te gen bon zanmi m, mwen te fè konfyans anpil, mwen te konsa ansanm avèk li. Mwen te panse se zanmi m e m te konn fè anpil pou li ke m pa bezwen repete. Ok? Paske mwen m pa yon repwochan, lè m fè yon bagay k ap vin repwoche moun pa stil mwen. Menm si se malonèt ki mennen repwòch wi, mwen pa konsa mwen, mwen just chwazi pa konsa. Ok? M te gen bon zanmi m, mwen te panse se te zanmi m li te ye, mwen wè videyo l. Bagay ki pi mal pase sa m te fè a. Ok? Mwen wè ki sou djak. Nou gentan konnen, moun ki gen lespri nou konn sa k djak la. Sa se bon zanmi m. Pandan m wè l la ki still zanmi m. Ou tande? E pa kounye a non, li pa zanmi m ankò alò. Ki nòmal. Mwen wè tifi an sou djak sou nèg mwen. Ok? N ap tande m? Mwen wè foto. E m wè dè videyo. Mwen wè l videyo l pou kont li avèk tout tèt li. Mwen wè tout tèt li pandansetan tèt nèg pa m nan pa menm parèt. Se tèt pa l, se tout kò l ki parèt. Ok? Ou panse m t ap aji menm jan ansanm avèk nou, m ta pral pran videyo sa al lage nan lari? Ou panse m ta pral pataje videyo sa? Mwen chwazi, malgre pa m, paske gen de nou menm, gen anpil nan nou la. Gen anpil nan nou la m konnen k t ap di, oh mwen menm sa te rive m m ap fè moun sa tou. Ok? Paske moun pa rann mal pou mal. S on moun ki te fè m mal lan, m sur et certain moun nan gentan peye pou mal li te fè m nan. Ok? M pa gen pou m ap rann moun mal paske yon bagay te rive m mal, epi pou m pran menm bagay la pou m fè yon moun li, paske si bagay la pa fè m byen, li p ap janm fè moun nan byen. Malgre se pa t nan menm bagay lan ke pa m nan te sòti. Ok? Tande wi. Talè. M ap fè yon pase je m sou kòmantè yo paske fòk mwen bay repons. Ok. Pandansetan, mwen menm a epòk sa, jalouzi m te monte m. Paske se yon trayizon, mwen te wè l tankou yon moun ki trayi m, ki vyole konfyans mwen, ki tout bagay sa yo mwen te ka just chwazi emosyon m monte m mwen pibliye l tout kote. Gen nenpòt vye gwoup ou ka lage l, m pa t bezwen lage l sou paj mwen bagay, m pa t menm te bezwen montre ke se mwen ki te fè l. Men, gen nenpòt vye gwoup ou ka lage yon videyo, ou ka lage yon bagay epi nenpòt moun gen dwa gentan pibliye l. Epi moun nan tou vin atis, premye sa k vin nan tèt mwen. Lè m fè l la, èske se sa k ap fè fanm nan kite nèg la? Non. Dezyèmman, lè m fè l la, èske se pa yon mechanste l ye? Paske, gon bagay deyò a ki rele kama. Ou wè bagay sa? M ap di nou sa, timoun. Lè l ap tounen nan dèyè w, li gen dwa tounen nan nenpòt sans. Gen moun ki panse, lè yo fè yon moun mal, se menm mal la k ap rive yo, ou ka sezi wè, ou te gon ti videyo ou bay pwòp mennaj ou. Ou t ap voye l, se pa t menm bay nèg moun ou t ap voye l, enben, videyo sa vin tonbe nan lari, se menm bagay la w te fè moun nan ki vire tounen kont ou nan yon lòt sans. Ou gen dwa wè, ti pitit ou, tou piti, bagay sa yo ki pa menm konnen k al tonbe sou yon moun k ap fè bagay la, li pa menm konn sa l ap fè a, pandan l ap fè videyo a konsa, videyo a vin tonbe nan lari e w ap peye sa w te fè a, te pran 20 tan, 10 an, 30 an, konbyen tan, paske m ta sezi wè yon fanm parèy yon moun, ke nou konnen nou konn fè menm bagay la tou. Lè nou wè yon videyo yon moun, yon bouboun yon moun deyò, nou chita n ap salanbe moun nan anba betiz. Èske nou serye mèdam? Paske mwen menm se pou nou m vini aswè a, paske toutan n ap vin lage chay sou mesye yo, nou konnen se manti. Manti! Nèg yo pa gen anyen pou wè nan videyo k ap pibliye. sou rezo a. Kèk nèg, kèk ti banben, kèk ti radòt gen dwa fè l. Men nèg ki rele nèg la, l p ap janm pran yon videyo yon fanm. Se ou menm fanm k ap fè jalouzi, k al sou telefòn nèg la. Pandansetan ou konn fè l, ou konn voye l bay nèg fanm, nèg moun tou wi. Ou pran pòz jalouzi w monte w se ou menm ki te jalou pase tout moun. Ou pran videyo moun nan ou lage l nan lari. Ok? Se nou menm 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 fanm k ap fè travay la. Sa se youn. Chasistore.com 954 709 35 26 954 952 83 71 Chasistore.com Pran tretman pou cheve nou, pran pwodui Fabrina nou e pran pou po nou bèl menm jan ansanm avèk mwen. Ok? Nou retire bouton, kèlkeswa grenn bouton te gen nan figi w la, m pa bezwen konnen ki bouton l te ye, n ap retire l pou ou san pwoblèm. Kèlkeswa koulè chabon chabon te genyen an ki pa yon koulè natirèl, paske nou pa gen pwoblèm avèk yon bèl blak, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa ke ou ka kenbe blak ou, fè w bèl, nou gen sa tou. Men si w vle vin retire nenpòt vye koulè sal ou te gen sou ou whatever ou bezwen vin fèl pi clean vin pi bèl ou bezwen vin pi grimèl nou gen pou ou tou ok nou gon krèm ki strong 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 very strong nou ka use li tou pou fè po nou bèl yes map ba nou wi tande wi nou tèlman mechan nou menm fanm lè w wè yon videyo yon bouboun yon fanm oubyen yon foto tonbe se nou menm menm ki vini kap bat bravo, kap fè pwopagann. Paske ou wè yon nèg, map eksplike nou. Ou wè yon nèg imedyatman lèl wè yon foto, yon videyo, kisa k nan tèt li? Se save li poul, poul, kòman yo di sa? M pa konnen, bay tèt li plezi. M pa vle, fè Dieu seul me voit. M pa vle repete mo a. Fè Dieu seul me voit, se sak nan tèt nèg la. Ou menm fanm ou konn sak nan tèt ou? Woy, se zen an, banm voye l bay entèl, woy, men entèl, woy, yo, pandansetan ou menm ou plen videyo sa yo nan men moun. Ou plen foto sa yo tou nan men moun. Ou pa konn kilè. Gen moun ki panse, banm di nou yon bagay, lè nou gon nèg nan men nou, nou genlè panse, tande wi, nou genlè panse, Lè nou gon nèg nan men nou son nèg etènèl nou genyen nou pa gen pou n kite a nèg sa ditou. E nèg sa pa gen pou kite nou ditou. Wè ou gen dwa gon nèg nan men w, ou panse nèg sa se nèg w ap fè vi w, se nèg ou tonbe pran tout afè w, griyen men lajè w, tonbe voye foto nèg la gen tout bagay entim ou, tout vi prive w nan men nèg lan. Ou tande? Plop! On bagay vin pase nèg sa kite w. Ou konnen sa k pral pase w? Se yon lòt fanm ki vin nan lavi nèg sa ki monte sou telefòn nèg sa k kòmanse mete bagay ou deyò wi. Ki kòmanse pibliye afè w wi. Ki kòmanse rann ou pèseki, ki kòmanse sèvi w pèsekisyon wi. Nou panse se, se, lè nou wè yon videyo yon moun, tankou ti dam nan podyab videyo l te tonb, m pa konnen si se foto paske mwen m pa wè bagay sa yo pa enterese m. Foto oubyen videyo l te nan lari an. Epi, kòman, Widiana, yon bagay konsa. M pa sonje non l. Videyo nan lari an l ap kriye a. Lè nou wè moun nan ap kriye, ah! Eh, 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 bouzen an, sa l gen l ap kriye rizèz la, li pa t konnen pou l pa t mete tèt li, li pa t konnen pou l. Èske moun nan te konnen? Lè moun nan te nan relasyon ansanm avèk moun nan, èske l konnen li t ap kite ansanm avèk moun nan? E, nenpòt ki moman ou nan relasyon avèk moun, ou gen dwa ap dòmi moun nan pran foto ou pa konnen. Ou gen dwa fè nenpòt ki bagay moun nan pran foto ou pa konnen. Epi plop! Ou vin kite ansanm avèk moun sa a. Paske moun sa lè w avè l, li gen dwa nan telefòn ou, li gen dwa sou ou, li gen yon seri de dwa. Sa vle di bagay sa nenpòt ki moun li ka rive. Se lè yon lòt fanm vin antre nan vi l, epi lòt fanm nan kòmanse ap antre nan bagay prive l, epi w wè menm fanm sa kòmanse ap pibliye videyo lòt tout lòt fanm ke nèg la te genyen sou telefòn li wi. Sa vle di fòk nou fè trè atansyon, paske bagay sa, tankou m ta ka di, se yon bagay nenpòt moun, li ka rive nenpòt moun. Sa vle di nou pa ka pran plezi nan bagay sa epi nou chita, n ap fè pwopagann ansanm avèk bagay la, nou panse nou pran menm bagay la ankò pou fè sèvi, pou fè moun pè, pou entimide moun. Pou entimide moun. Pandansetan si y al nan telefòn ou, si y al nan telefòn nèg ou, si y al nan, si yon bagay pase, si yon bagay, a nenpòt ki moman, menm bagay la ka rive w tou. Kisa w pral fè? Kisa w pral di? An? Ou menm k ap mande, k ap kreye gwoup, k ap pibliye foto, k ap pibliye sesi, k ap enjoy, k ap pran plezi, k ap salanbe moun, pandansetan se menm bagay la. Mwen menm ou konn ki pwoblèm mwen gen ansanm avèk nou, nou menm Ayisyen? Se ipokrizi an wi k ap kale m. Se ipokrit nou ipokrit twòp. Nou twò ipokrit. Pandan n ap fè menm bagay la, n ap lapide yon lòt pou menm bagay la. Èske w pa janm fè sa? Moun ki pa, moun ki pa peche a, just kanpe, voye premye wòch lan. Nou pa t konprann lè Bondye, lè Jezi te di konsa, moun ki pa, moun, moun ki santi l pa peche a just voye premye wòch la, nou pa t janm te konprann? Pou jis kounye nou poko konprann? Toujou? Kot sa nou pa ka konprann la, gen moun ki panse l oblije. Gen seri de moun tande k di y al lekòl, yo fè de sesi, yo fè inivèsite, yo fè tout bagay, yo fè tout klas yo, yo still moun nan still sòt, li still iletre, li still gen yon bann, li still gen nyans, li still pa konprann yon seri de bagay. Paske gen moun ki panse, poutèt sa gen yon seri de moun nou trete de sòt k ap pase, k ap sote yon seri de mach ki kite nou atè a wi. Epi lè sa, sa nou fè? Nou vin rayi moun sa, nou rayi moun nan, nou di oh wi, oh fanm sòt sa, kòman l fè rive la, oh fanm sòt sa, pandansetan ou menm ou kite, ou menm ki pase tout klas, ki fè tout klas yo, ou kite tout sa w ap fè, w chita w ap veye afè moun, w ap veye pou fè moun mal, w ap veye pou fè yon seri de bagay, pandansetan moun nan li menm, li menm nan l ap monte. L ap monte, l ap monte, l ap kite w atè a kounye a la w ap vin di, oh wi, kòman fè yo bay moun tèl plas, mwen menm yo kite m. Èske se moun ki te di w chita nan fè zen, veye zen, chita nan fè tripotay, chita nan fouye bouch ou nan sa, chita nan pran plezi, yon foto bouboun videyo tonbe deyò e gason k pou ta pran plezi ladan l, ou menm fanm sa w pèdi ladan l jiskaske w rive w ap pibliye, ki feeling ou pran nan gade bouboun yon fi? Kisa sa, kisa sa fè pou ou? Eksplike m sa sa fè pou ou? Kot sa gade w? Ou chita la w ap fouye tèt ou, ki entansyon w nan bouboun fi a? Ou pa gen bouboun tou, ou pa konn kòman bouboun fèt? Se yon egare w ye? Pa bliye nou gen dou chaton pou bouboun, pou clean bouboun. Dou chaton. M pral fè yon ti danse pou nou wi. Poko, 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 m pral fè yon ti danse pou nou. Dou chaton an vann 22 dola sèlman. Pou clean bouboun. Pandan n ap pale de bouboun. Yes. Ki feeling ou pran? Eksplike m. Share live la pou mwen, share live la. Share the live, guys. Eksplike m ki feeling ou pran nan save yon videyo yon bouboun yon fanm sou telefòn ou. Ou menm fanm. Ki plezi w pran nan sa? M ka konprann yon gason save yon foto yon bouboun sou telefòn li. Ou menm fanm, ki entansyon w? Ki sa k nan tèt ou? E w ap voye l bay lòt moun. Poukisa? Nou konnen gen de nèg. An m di nou bagay. Nou konnen gen de nèg k al nan kafe pou al chèche yon fanm pou yo marye, pa vre? Eske nou konnen gen de nèg tou, se foto yon bouboun, yon fi, yon bagay ki te pase konsa l ka gade epi l pran feeling nan fanm nan, l wè fanm sa gon bèl bouboun, fanm sa ka fanm ni? E lè w ap pibliye l la, e si l al tonbe nan men mari w epi mari w pran feeling l al dèyè fanm nan, kisa w ap di? Paske chak tan w ap fè yon moun mal, pa bliye, Bondye wè w wi. Bondye wè w! Pandan w ap fè moun nan mal la, se gen dwa se yon pòt w ap ouvè pou li wi. Paske moun sa te ka gen byen lontan li pa janm jwenn yon nèg, li tou jwenn yon nèg, gade nèg la tou wè bouboun nan pandan l ap fè it konsa, li tou rive sou yon nèg, nèg la tou pran l paske nou menm nou moun ki te lage l nan lari an pa t konn valè li, li tou jwenn yon nèg. E si se nèg paw la lal tonbe sou li nèg paw la li fout tou pranl ou fout tou kaka ou tou pèdi. Pandan se tan se bouboun yon fanm wap fè mal wap radote eh m wè yo sou Facebook la menm m fon bann tan map gade tetetetete bouboun tetetete bouboun teteteti bouboun tetesela epi e pa fout bouboun mwen li ye bouboun paw li ye ki pwoblèm ou? Bon mwen menm ki pou ta gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm e ou menm ki gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou menm fanm? Depi m pase maladi, yo toujou konn remèd ki sa kap pase w? What is your problem? Sa sa gade w? Eske se paw sa ye? Sa se pam li ye! Bondye kole l nan kò m, chak kote m pase m pase ansanm avè l, kote sa gade w? Sa w pèdi ladan l? Ou chita la w ap pale de li, kisa, kisa l fè w, ki entansyon w, èske lè w te wè l la l fè w zip ou anvi l, sa w bezwen? Hein? Kisa w bezwen? Si w pa ka di yon bagay byen, just vire do w ale. Ki kòmantè w gen pou w fè nan yon bouboun? Ou menm fanm avan map pale, nou menm ki pi cho nan bagay la, nou menm kap mete video fanm, m wè gen de fanm menm ki chita, eh wi, ti m tande tifi a kap pale, eh wi, e mwen menm mwen pat lage tout video a, se entèl, Oh wi, se Widiana ki te mwen men sou Facebook la, m wè zen, mwen m pa konnen. Se konsa m te wè l. Se Widiana ki te mete l, okontrè m bouche tete l, m bouche bouboun ni. Ok, ou bouche tete l, ou bouche bouboun ni. Kisa w bezwen? Tifi ou ye? Sa w bezwen? Èske se zen w bezwen fè ki fè w bouche tete l? Ou pran tan w, w al nan tete moun nan, ou bouche l, ou di oh w bouche bouboun li pou w ka pibliye l. Kote sa gade w? Kot kò moun nan, pati entim moun nan, kijan l fè regade w? Sa sa gade w? Poukisa w fyè la? Ou just fyè pou kò moun nan? Sa pa gade w! Se yon fanm parèy ou l ye. A nenpòt ki moman menm bagay la ka rive w tou e pi mal ka rive w. Ou pa ka pran plezi nan bagay konsa. Ok? Paske m konnen nou menm, nou menm, on se, laplipa nan nou, e pa nou tout. Nou toujou bezwen bat moun pou verite. Depi moun ap pale verite, bon, ou te gentan bezwen mouri, ou te gentan bezwen pa la ankò, ou te, nou genlè panse paske m fin ranse la ansanm avèk nou sa ka anpeche m danse. Hey, n ap sezi wè m pral danse. Nou genlè panse nou ka fè m fè move san, n ap sezi wè mwen m p ap fè move san. Ok? Dayè, wont lan se yon volonte li ye, se si w vle wont pou wont. Sa vle di, nou a fè m wont. Nou pa fè m wont pou pou pa fè m ankò. 10 ti piti tankou nou, nou pa ka fè m wont. Ok? Nou panse nou ka fè m fache, nou pa ka fè m fache. M lage pòs mwen, bon gen youn menm arive bloke si tèlman li pran plezi l. Madan Izolan, lè Izolan, lè madan Izolan te lage videyo la, fò di vre, se yo anpeche w pale verite paske si w pale, y ap toujou, lòt la ap toujou ka lage pou yo ka pran plezi, vwala, paske ou menm fò w zipe bouch ou pou kite yo avili lòt malerèz yo, podyab, kite, se kite yo avili moun, avili moun, se sa k nan tèt yo, se avili moun, se tenten ki enterese yo, ou mèt ap pale yon bagay serye, bagay serye a pa janm antre nan tèt yo, paske se bagay la annik antre la, li soti la, li gaye, bagay, videyo pou moun nan, se li k rete la nan tèt moun nan. Li grave nan memwa yo, li pa janm soti, but se sa k enterese yo. Anyen ankò pa enterese yo, apre sa w te mèt te di 10,000 bagay, sa pa gade yo, pa ba w regle anyen pou yo. Sèl bagay yo konnen, gon videyo k deyò a, gon bouboun ki deyò a, gen bouboun tèl fi ki deyò a, se pou yo al pibliye l. Se pou y al ranse, se pou y al griyen dan yo, se pou y al, bagay pou yo ta kite gason fè, se fanm mwen wè menm. M wè 10,000 fanm. M ap kontwole konbyen gason mwen wè. Mwen wè plis fanm pase gason. Ann serye medam, an. Ann serye. Gade nan ki ane nou ye la, 2021, ann serye, an. Èske bagay sa se yon bagay pou n ap bay yon tèl enpòtans? Aprè tout bagay nou wè, aprè tout bagay ki pase devan nou. Paske mwen, m wè lè tranbleman de tè lan pase a, timoun. M pral danse, paske nou pa ka fè m pè, m pa ka fè m pa danse, paske m gen pantalon fout mwen sou mwen, fòk mwen danse. Lè tranbleman de tè la te pase a, m panse, lè jou m ap pale yon bagay avèk Ridji. M panse te gen yon bann moun ki t ap chanje an verite, m di Jezi, Ayisyen pral chanje. M di gad jan Bondye pase pou fè Ayisyen chanje. Mezanmi, tranbleman de tè la poko menm gen, menm yon mwa pase Ayisyen tounen pi rèd ke jan yo te ye a. Moun yo tounen pi rèd, yo pa janm chanje, kowona pase, mwen di woy mezanmi genlè moun yo ap resi chanje de tanperaman, genlè y ap resi chanje bagay, paske nou wè jan lavi moun pa anyen, jan lavi pa anyen, yon seri de bagay k ap pase, m di woy gade moun yo pral chanje, oh oh! Kowona poko menm fini, yo annik fè yon ti tan nan strès, nan konfinman, y ap pale, aprè sa bluu, yo regaye ankò menm jan. Yo regaye pi mal. Sa vle di mwen menm nou panse mwen enbesil ke m ta ye, m ta vin okipe nou ke ka nou panse ka vin entimide m poutèt pwòp tèt mwen m t ap bay plezi. An nou pa konn fè sa nou menm. Nou pa janm fè bagay. An? Nou pa konn sa yo rele bagay konsa ditou, ditou, ditou e tande, e nan bouch mwen, e mwen menm ki mete, ki envante sa yo rele sèks la, mwen ki envante l. Poutèt sa nou pral touye m poutèt mwen envante sèks. Nou pa wont, bann figi di. Se mwen Shassy, e mwen pou nou lapide, paske sèks la, se mwen menm sèlman k fè l, nou pa konn fè sèks. E mwen menm ki te mete l, nou pa konn fè l. An mwen le mizik mwen. So nou pa ka fè m pè tande. Lè nou wè m lage pòs mwen, m fèk kòmanse lage pòs mwen anba paj mwen. M pa renmen sa yon moun di, mwen mwen just bloke w. Paske mwen menm m wè depi m pa renmen yon moun, m pa mache anba live li pou m pa al vin di sa m pa t dwe di. Talè bouch mwen a chape, m a vin di bagay, bagay konsa, m just fè respè m. Paske m just chwazi fè respè m. Paske m konnen bagay konsa pa gade m, vi prive yon moun pa regade m. M gade yon videyo m pa renmen l, m just pase sou li. Bagay sa pa, li just pa regade m. Mwen rayi lè m bezwen jwe mizik yo konsa yo pa vle jwe an wi. Nou pa ka fè m pa danse, nou pa ka fè m pa.